Ou wè la, kokoye an glad. Kokoye pou piyay. Yes. M konnen pral gen pawòl anpil. Men sof ke nou konnen, on dit toujours, les paroles s'en vont, les écrits restent. Sa e pa ekri l ye non. Men sa se yon ti bout videyo pou nou montre Gade, pran responsablite nou fè chèn solidarite. Lòt semèn nou sou E fransè? Kokoye an glad li ye. Rasta e fransè? Se fransè silvouplè. Konsa moun Ake yo, paske moun Ake yo gen pwoblèm tou. Yo gen pwoblèm. Y ap eksplike nou la yo gen anpil pwoblèm. Fò n panse avè yo tou. Moun kokoye an glad yo, tankou madanm sa. Tankou madanm sa, li viktim, kay li kraze, yo pa janm pase wè l. Fò nou pase kote l. Gen madanm sa ankò, nou pa pase wè l. Konsa moun Aken yo tou, yo bezwen èd. Mwen jodi a la m pou Okay. Aken, lòt semèn, m ap panse pou ou. Byen di, m pa fè pwomès.